11 septanm 2021, 11 septanm 2022, sa fè 1 an. Sa fè 1 an, nan gwo estrateji kote ke te gen yon akò ki te siyen avèk tout aktè politik nan peyi a. Nou menm nou te jije bon, kòm ansyen militan politik sòlda vayan, pou n te pote kole anndan akò 11 septanm nan. Dimanch ap fè 1 an. Èske nou an mezi pou n pale de akò a, de tout sa l fè bon e de tout sa l fè pa bon? Men kòm nou gen yon konviksyon politik, konviksyon politik nou di nou, lè nou di nou avèk, nou avèk, nou nan yon akò, nou nan akò nèt. Kit akò a bon, kit akò a pa bon. Ò, jodi a la, nou menm tankou kòdonatè a sot di, li ta difisil pou nou ta rete kwaze bwa nou pou nou pa di ke 1 an, dimanch ki pral fè nou 1 an, pou nou pa pale avèk laprès, pou nou pa di laprès èske akò a bon pou nou, èske l pa bon pou nou. Men konnen ke kowalisyon an li menm li antre jis, se swa nou pou oubyen nou kont. Sèlman nou pou akò 2011. Gen anpil fristrasyon. Gen anpil bagay ki di ki pa dwe di. Gen anpil bagay ki pou te fèt ki pa fèt. Èske mesye Ariel Henry, premye minis lan, èske li an mezi pou l pale, pou l bay bilan? N ap di wi. Gen anpil ti bagay ke akò 11 septanm lan premye minis lan fè, l ap konbat jiska mentnan. Jodi a la, nou ka pale de kèk ti bagay yo òganize, men majorite silansye a, silansyez la, y ap tann yon bagay konkrè nan men PM nan. Jodi a la, sou zafè lekòl li pral louvri a, nou menm kowalisyon nou te jije bon nou te ekri PM nan pou l te fè lekòl la fè yon rekil. Yo fè rekil la se vre, se vre. Men jodi a n ap di ke ministè edikasyon nasyonal, il fo ke l wè avèk paran ki pa kapab yo. Fòk nou wè nan kèl mezi gouvènman an ka sipòte paran, manman, papa ak timoun. E dezyèmman, nou gade nou wè ministè edikasyon nasyonal gen 16 lokal. Ministè a gen 16 lokal n ap peye. N ap mande gouvènman an tou pou l pase men nan afè ministè edikasyon nasyonal, paske ou pa ka gen 16 lokal w ap peye an US. Yon pakèt lajan ap gaspiye. E poutan, pèp la bezwen ankadreman. Lekòl ap ouvri, moun yo bezwen sibvansyon. Nou ta renmen ke pou PM nan di yon mo nan sans sa. E mesye Nesmy Maniga, n ap di w fè yon jan nan 16, nan 16 lokal ou gen yo, pou w retire menm 10 ladan yo, paske youn pa itil pèp la anyen. Gen yon bann lokal w ap peye la, se depo yo ye. Se nèg k al pran plezi yo, k al tchuip. Ou konprann, se match nèg yo al gade. Ò, jodi a nou mande ministè edikasyon nasyonal pase men nan dosye sa. PM nan, l ap antre jodi a. Men dimanch, PM nan gen pou l rele laprès, pou l pale a laprès depi jodi a. Li gen pou l rele laprès. Fò l di laprès on mo. Alò nou menm, etanke responsab kowalisyon an, nou di nou te nan akò 11 septanm, nou rete nan akò 11 septanm toujou, e n ap mande ke nou di ke peyi sa pa ka pran lòt prezidan. Se vre, monosefal la, yo di l pa bon, men bisefal la, li pa bon pi rèd. An nou pran, si PM Ariel remèt, ou pral monte yon gouvènman bisefal. Kounye a la, bisefal la, ou pral mete yon lòt prezidan, ou pral mete yon lòt premye minis. Nan ti rezèv peyi sa gen la mezanmi, èske gen kote, èske gen sipò peyi a ka sipòte yon ekip lòt moun pou vin rich nan peyi a? Alò, n ap di pèp la, n ap mande tout moun, an nou solidè, an nou rete vanyan, n ap mande pitit peyi a, an n met tèt nou ansanm, paske peyi a pa gen yon bon lidè k ap mennen l. Tout nèg, se paske yo pa t la ki fè yo leve kont PM Ariel, e si yo te la, e pa anyen serye ke yo ta pral regle. M mande nou, an nou kenbe nou fèm. Mesye Consti David remèsye laprès pou sipò ke l ba nou pandan 1 an, e n ap di viv akò 11 septanm, viv kowalisyon tèt ansanm. Mèsi.